Ou pran goumen. Ban m voye zo l non. Ou met anba lang ou. Met tchanpan deyò. Retire kò w la. Ou fè pran zòrèy mwen la. Ou pran goumen. Ban m voye zo l non. Ou met anba lang ou. Met tchanpan deyò. Fè travay misye. Ou alèz, ou alèz. Woy, m pa t tande sa. E alèz ou alèz. Grangou nan bouda m, a ou vin anmède m, w ap konnen. Oh, bòdè sa k gen la menm? Direktè m pa anfòm menm. Piti sa ka bat mwen lakay la pou grangou m vin plane l. Oh, bòdè, li pa ka tann, l avèk jij ou ba li a. Kareman direktè, m ba l yon grenn sèl pou met anba lang li pou l konbat grangou a, li frape l atè. Yon moun grangou, ou bay moun yon vye sèl. E nan figi w m ta frape l. Oh, ti jèn, misye anraje! Misye pa konn ki volim grangou ki gen Ayiti la. Bon m ba misye grenn sèl li pa vle l ap fè stil. Direktè misye pa konprann non bon li gen chans li wè m jwenn grenn sèl la m ba li. Bon e kòd m t ap ba li l mare senti l wi. E pitit ou t ap bay kòd pou mare vant li an? M pa t di moun pran m pou l okipe m non. Oh direktè misye ap ranse avè m poutèt sa m ap plane l pou 500 goud m al sove vi m mwen. Men pa gen pwoblèm non ti jèn, w ap fè misye respekte moun. M pral dèyè l pou ou. Ou wè tout frekans ou tap fè avèm nan, map tou pèdi w nan plan nan, m pa vin dòmi ankò. Yo, ti jèn, sa w k pase menm? Te gon kòb anndan la, m bliye si m te bay achte w bay avè l mwen menn. Sa w konnen? W a pase dèyè l pita menn. Kèt menn, pa gen pwoblèm non direktè, m ap reziye m, m pral souse rès 2 grenn sèl yo. Ou mèt vin pran ti vòlè a wi. Epi oke ti jèn, pa gen pwoblèm non. Yo vini menn. Yo vin, men sa ke Djema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Kèt, m di misye la pase dèyè kòb la pita bon èske map jwenn kòb sa? Antoulèka 2 fwa menm pap ouvè. Kèt, menm ke m plane misye men m razè toujou wi, sa m ta fè la? Banm pike pou pi devan. Oh, sak pase menm? Anfòm patnè m. Oh, sa w konnen m gen la yon razè m gen nan bouda m la menn, sa m ap bwase la wi menn. Oh, sa resan frè. Men sak pase, konbyen w ap bwase la? Mèt la gon 500 goud nan men m li vin lage, m pa gen cho non menn. Sa w konnen ti jèn? Ou wè sa, li vrèman resan vre wi men fenk sot fon depo la menn. M pa konnen e kote m konn chita a, w ap pase pran nan men m pita menn. W ap pase, ou kwè sa w di a wi menn. A monchè, m di w pita m ap ba ou l menn. Anben ok, m ap tcheke w talè menn. Alèz monchè, pita, pita tande. Yeah. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ou wè la, m ap fè misye kaka ti grenn, m p ap ba l on goud. Jan peyi sa ye la. Wè lè nou fin gad video sa pa bliye abòne like pataje kòmante se sèl fason nou ka edem je vous aime mes amours.